Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. Ki laj Fanfan? Ou pou wè kiyès k ap pale avè w la? Mezanmi, se nan moman la w ap rann. Tout nou sot wè sa k sot pase la kote Fanfan vrèman vre jan l te di a deside atake Jimmy. Pandan Jimmy panse l pral fè misye menm ti bagay yo ebyen Jimmy monte sou resif Fanfan pase sou li. M pa konnen pwochèn fwa kisa Jimmy pral fè ansanm avèk misye lè l rankontre ansanm avèk misye pou derespektan sa ke Fanfan rive fè jodi a avè l la. Monte non. Tankou m wè yo kouvri l non. An pasan, kòm ou di ou son enspektè, m ka fè w konfyans pou Non, non, kòmandan, ban m di w. Se rale mennen vini m t ap fè nan zòn nan epi patwouy. Kòmsi yon patwouy imèn, a vle di epi m te wè w m te adrese w, men sa m te di w yo. Tout e fo wi. M gon lwa bò manman m ki gate m kòmsi ki rann mwen, ou konn jan w wè m lan. Mezanmi gad sak sot rive JJM nan gen foli koze ak tout fanm li rankontre ebyen depi misye rankontre yon fanm se kouri mande kowòdone m pa konn si misye se pwofesè jewometri li ye ebyen sak pase misye wè a fanm nan li gon bèl machin epi l poste bò machin nan pran pòz se enspektè li ye epi pran pòz ke machin se pou li ebyen lè fanm lan di misye ebyen al depoze l Misye ap woule kò l ebyen fanm nan ouvri pòt machin nan, misye etone, ebyen se lè sa fanm nan pral rale zam li, ebyen JJM pral wè ke l nan cho, ebyen nan fè sou moun fanm nan fè kèk katouch anlè, ebyen misye pat gen lòt chwa misye te oblije lage pye l pou l sove po l. Te toujou di sa James tap chèche nan men Chichi a ebyen li tap jwenn li jan Chichi te toujou pwomèt misye ke l tap fè l ret trankil ebyen nap gade la jan Chichi fin ansanm avèk misye kote Chichi fè misye fou pou yon dezyèm fwa ankò se dezyèm sezon fou Mister James ebyen nap gade lè misye rive sou Nathalie ebyen misye panse se Chichi l wè ebyen misye anvi kraze epi lè Nathalie menm pote bagay la pou misye, misye santi bagay la twò fasil misye lage pye l ebyen James jwenn sa li tap chèche a. Aprè sa sot pase dènyeman la, ebyen matant Chichi rele Chichi pou l pale l de sa k sot pase avèk JJM. Kote l di Chichi dènyeman gon ti baka, on ti bout kout ki vin la mande pou ou. Ap pede radote, pawòl sans sans. Mwen pa ta swete misye vin la ankò, oswa si l vin la bat pou nou la. Ebyen Chichi pa dakò avèk sa matant lan di a. Paske nou konnen JJM se afè pa Chichi. Ebyen misye manzè fè matant lan, se la l abite nenpòt moun ka vin kote l. Ebyen matant lan di, ebyen wa degaje w, ebyen senpleman mwen pale w. Aprè sa ki te pase Donaldo a e aprè ti vakabon an te tire sou, te rale zam sou Astrid la, ebyen Astrid te toujou di l ap fè mare ti vakabon sa. Ebyen se konsa manzè rive jwenn avèk enspektè a l al pote dòleyans yo bay misye. Ebyen pandan Astrid fin pale tout bagay avèk enspektè a, enspektè a di li wi dènyeman vre mwen te jwenn on jenòm nan on mi li te di se yon vakabon ki te rale zam sou li. Ebyen enspektè a di m pral jere tout bagay men annatandan kòm mwen pa ka aji pou kont mwen m pral ransenye epi siperyè m yo epi aprè sa n ap aji. Ebyen pandan Astrid fin ale epi enspektè a pran wout la li kontre avèk vakabon sa. Ebyen vakabon an pete kouri ebyen enspektè a fè kèk bal anlè l fè misye kanpe. Ebyen daprè nou kisa ki pral pase avèk ti vakabon sa? Èske enspektè a ap just bay misye kèk souflèt, kèk kout baton, lèse l ale, oubyen enspektè a ap arete misye pou lòd? M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.